mettre en place ce conseil présidentiel. Maintenant, il revient aux hommes et aux femmes et de bonne volonté ki manm de konsèy prezidansyèl la pou yo pran destine yo an men e pou yo fè travay la. La deuxième chose, c'est la sécurité. La sécurité, e nan sans sa ankò tou nou te bay yon plan de sécurité ki jodi a e mwen kwè ke ki d'application e il faut 1, 2, 3, 4 mwa pou yo aplike l. Donk m panse ke konsèy prezidansyèl la va reyaji menm jan avèk Ariel pou ke yo menm yo adopte yon plan ki fè ke nou arive delivre popilasyon. Se la premyè choz, se la priyorite dè priyorite. La kesyon de la sécurité. Paske premyèman, jodi a ou pa ka rive nan eleksyon san w pa gen sekirite. E dezyèmman, moun ki nan peyi a bezwen viv. Se pa tout moun ki vle kite peyi a. Mwen m se yon moun mwen isi nan peyi a, swa Leyogàn, Pòtoprens, Gonayiv. M pa gen kote lòt pou m ale. E m ap gade lòt kote pou m envesti nan peyi sa a. Donk jodi a, mwen panse ke il faut que nou pran an chaj. Donk la force publique doit avoir un plan de sécurité e moun k ap vini yo, y a vin ede plan sekirite sa a. Se pa yo k pou fè l pou nou. Se nou k pou fè l, y a vin ede nou. Mwen menm se sa m kwè e m disponib benevòlman pou m ede nan domèn sa a. E jan enstalasyon an fèt la, gen yon kouri nan Palè Nasyonal, jodi a nou wè jan l fèt bò isi a, èske selon ou menm li siyifikatif? Wi, il fallait se rendre au Palais National. Senbolikman, il fallait les affronter. E yo ka rive gen tire, y ap toujou fè sa. Men sepandan, mwen panse ke sa a été quelque chose de bien d'aller au Palais National et de venir au villa d'accueil. Men fò yo kenbe, mete gason sou yo, mete fanm sou yo, pou yo met plan sekirite a e pou ke dezòmè bandi yo rantre nan twou yo. Ki kote? Ou optimis, senatè? Bon, je optimis. C'est que y a un plan qui est là. Jodi a fò mete gason ak fanm sou yo pou yo travay. E dè ke yo travay, Leta, Leta pa ka jodi a rive pou Leta ap kache pou bandi. Se bandi k pou kache pou Leta. E lè w gen yon plan ki baze sou la triloji enfiltrasyon, lentelijans, enfiltrasyon e konba, pa gen mwayen pou echwe ladan l. Se oubyen nèg la depoze zam, oubyen li arive l al nan prizon ou simtyè. Kibò Ariel Henry peche selon ou menm? Ariel Henry ap peche sou tout la ligne dès le 11 septembre. Nou te di l fò l pale a Montana, fò l pale avè nou pou ke nou fè konsansis la, l pa fè l. Li panse ke li gen blan dèyè l. Malerezman, jodi a sa k rive. Nou pa kontan sa k rive a kon premye minis ayisyen yo oblije kenbe l deyò. Nou pa kontan non, paske nou toujou di sa. Antre Ayisyen, nou menm, nou ka gon solidarite nou devlope ki fè yo pa imilye Ayisyen. Men Ariel Henry te vle pou yo imilye nou nou menm, lè l ap mande blan sanksyon kont nou, lè l ap fè jij vin arete nou. Men nou menm nou p ap rann le mal pou le mal. E n ap di, jodi a, premye minis ayisyen, se malere ke se deyò yo kenbe l, li te dwe vin nan peyi a, si gen pou l reponn, l a reponn. Men se pa konsa pou yo aji. Nou panse ke jodi a, fò gen solidarite, konsansis ayisyen sa a, pou nou.